kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou byen. So, jodi a mwen vini pou nou ka fè yon ti manje ansanm. Manje m pral fè jodi a, se sòs pwa nwa, diri blan, sòs kalalou. Ok? So, avan tou, m se moun Latibonit. Lyankou, baby! Mwen se moun Lyankou. E mwen vini pou nou ka fè ti manje sa avè mwen, pou m ka moutre e nou kijan moun Lyankou fè manje. Moun Latibonit, depi w tande Lyankou, Latibonit, ok? So, pwa nwa gentan nan dife, mwen m gentan mete pwa nwa a. Kòm dabitid, mwen toujou mete ti lwil, e nou kapab wè gen lay ladan l. Sa m pral mete ladann pou bouyi avè l, m pral mete kawòt. Ok, ou menm ki gen bebe lakay ou, ou ka mete l. Epi, ou konnen, pwa yo kounye a, tankou gen anpil fwa ou achte pwa yo nan makèt, yo pa vrèman vitamine vre. So, mwen menm, mwen toujou mete kawòt ladann ki pou ba l vitamin. Ki pou, yo toujou di w pwa nwa rich an vitamin. Mwen menm, mwen toujou ajoute kawòt ladann pou plis vitamin. Ok? So, si w se yon moun ki soufri maladi anemi tou, so mwen m rekòmande li, tankou nou tout k ap viv nan peyi etranje ki pa peyi nou, tankou nou konnen lè pwa nwa a tranpe an Ayiti, nou konnen se yon pwa ki a tout vitamin li. Men depi nou nan peyi etranje ki pa peyi nou, nou gentan konnen bagay yo gen anpil pwodui chimik ladan yo, nou gentan konnen. So, m rekòmande nou, nou menm k ap viv nan peyi etranje, e ou gen dwa pa mete l konsa tou, si w bezwen anpil vitamin nan manje w, ou kon mete l. Mwen m mete kawòt nan pwa nwa. Ok cheri m nan, n ap swiv avè m. Sa se pwa m mete sou dife la a. Pwa a sou dife, ok? N ap swiv avè m. Yes baby m yo, jan nou, mwen tounen avè nou pou m ka moutre nou pwosesis sòs sa. So, jan nou kapab wè an, e vyann mwen, mwen toujou netwaye vyann mwen, ase, tankou, e pase l chodyè pou m mete nan frizè. Tankou e pa e lè m pral fè manje a pou m bagay li. So, si m achte konbyen diferan vyann, mwen bagay yo, mwen pase yo chodyè, mete yo chak nan bòl pa yo, pou yo nan frijidè. La gen de kalite vyann. Gen vyann poul, gen pye poul, e gen gòj poul, epi la nou genyen tou vyann kodenn tou. Nou gen vyann kodenn tou, ki vle di pou nou al fè sòs kalalou a. So, nou pral swiv pwosesis yo avè mwen. La, mwen gentan met vyann yo nan chodyè. Jan nou kapab wè a, m pral pote e lòt pwosesis pou nou. Pou nou ka wè kijan nou menm moun Latibonit nou fè kalalou. Ok? Ann swiv avè m. La, jan nou kapab wè a la, se ekrevis lan pou mwen mete nan sòs la. So, mwen pa gen krab, m p ap ka met krab ladan l. Nòmalman, moun Latibonit toujou renmen mete krab nan sòs kalalou yo. So, sa li menm se ekrevis lan, ki vle di, pou m pwòpte l. Ok? So, jan nou kapab wè a la. N ap swiv avè m, cheri m yo, tout pwosesis, nou menm moun Latibonit nou fè manje. Ok, cheri m yo, mwen tounen avè nou, jan nou kapab wè a, mwen gentan mete ekrevis lan, e ekrevis sa, nou kapab wè, m gentan met ti pat tomat. So, ou konnen moun pa dwe manje anpil pat tomat, m met yon ti pat tomat. Ok? So, kounye a la, sa m pral fè, m pral mete yon ti magi. Simen yon ti magi sou li. Nou konnen vyann nan li menm, e ki te gentan pase chodyè a, li gen ti magi l deja, m met yon ti moso magi ladan. Met yon ti kal magi ladan. Ok, cheri m yo? M ap lave men m, ok? So, kounye a la, nou pral ajoute ti lwil. Ok? Nou ajoute ti lwil. Te mèt nou l ap vide konsa, l pa anpil, ok? Paske galon an, se yon ti tou tou piti m fè ladan l, ok? Paske nou pa dwe manje anpil magi, anpil lwil, ok? Ni anpil sèl. So, kounye a la, cheri m yo, sa se kalalou a. N ap swiv avè mwen. Sa se kalalou a. Sa se tomat, sa se pwavon wouj, piman wouj, piman vè. N ap swiv avè m. Epi, sa li menm se kreson, ok? Se kreson. N ap swiv avè m kisa n ap ajoute, ok? Premyèman, mwen simen Mwen simen ti tomat sou manje a, sou vyann nan. Ok? Mwen simen ti tomat sou manje a. Ok. Epi, mwen mete ti piman vè la. So, sa nou pral fè, sa, m te gentan prepare yo, lave yo, prepare yo, jan nou kapab wè a. M te gentan lave yo, fè tout bagay. E lè n ap lave yo, make sure, mes amours, lè n ap lave fèy, lè n ap lave sa, kalalou, mete ti klowòks nan dlo a, mete ti klowòks nan dlo a, ok? Paske bagay yo pa safe kounye a. Bagay yo pa safe. Ok, so kounye a la. Mwen, m renmen ranje kalalou m pou kalalou a byen ranje, paske pou lè m mete fèy la anlè li. Mwen renmen ranje ti kalalou. Ok. So, cheri m yo, lè moun Latibonit fè yon kalalou ba ou, moun ki moun Latibonit yo, yo konnen sa. Yo konn sa. Lè nou fè kalalou, nou fè kalalou. Moun Latibonit pa manje kalalou nan men moun Pòtoprens. Yo toujou di moun Pòtoprens yo bouri kalalou an bò! On bò. Mezanmi cheri m yo, jwe m ap jwe wi. Jwe m ap jwe mes amours, mes chéris dodo. Jwe m ap jwe. Jwe m ap jwe. Nou manje. Nou manje men depi kalalou a pa bon. Nou pa manje l. Ok. Cheri m yo. M gentan fin ranje ti kalalou m byen bòzò la. So sa m ap fè. E ti tèt pwavon wouj mwen, piman wouj la m vide sou li la, cheri m yo. Epi, al final, nou mete kreson. Cheri, nou mete kreson. Ok. Nou mete kreson. Nou mete kreson, cheri m yo. So nou wè la, sa se sòs kalalou fanm Latibonit ap prepare, ok? So nou menm moun Latibonit se konsa nou toufe kalalou nou, ok? Tout bagay yo ansanm, se kòmsi se te yon legim ou t ap toufe. Ok, so pou kalalou ka byen mouri, byen sirèt, ok? So n ap swiv avè m, mwen pral al, m ap kouvri l pou m ka mete sou fou. M pral limen fou a, epi pou kalalou m bouyi. So jan nou kapab wè a la, pwa ap bouyi, pwa a mande dlo. Pou mwen mete dlo nan pwa a, cheri m yo. Pwa a mande dlo. Mwen koule pwa a. Nou kapab wè ti kawòt mwen gentan byen bouyi nan pwa a. Ok. So kounye a mes amours, m ap vini. Vini m ap vini avè nou. Mwen pral blende pwa a paske pwa a pral bon pou blende. Epi m pral limen dife anba kalalou a. N ap swiv avè m cheri m yo, m ap vini. Ok bebe m yo, nou wè? So, li rive la kounye a, l ap fè yon ti fri pou vyann nan ka pran koulè pou kont li. So, e pa bagay pou, tankou pou nou fri vyann nan apa, pou l pran koulè, ok? Pandan w wè l ap fri la, se lwil sèlman k ret ladan l lan, l ap fri pou l pran ti koulè pou kont li. Pandan se tan, la mwen ka wouze l pou l pa boule, ok? Men fòk nou toujou veye l, fòk nou toujou veye l. Pa pou nou dekouvri chodyè a non, plede dekouvri chodyè a non, pou nou wè si, pou nou pran sant pou nou wè si l ap boule. So, si nou pran sant nou wè l ap fri, nou tande l ap fri, nou ka dekouvri l pou nou wè èske se boule l ap boule oubyen èske se koulè l ap pran. Kounye a la m ka fè yon ti wouze l, men dlo nan men m, m ka fè yon ti wouze l, ok, m fè yon ti wouze l. M fè yon ti wouze l, e m kouvri l bak. Kouvri l bak, paske li poko prè pou m mete kantite dlo ladan l, ok? Ok cheri m yo, n ap pouswiv ansanm avèk pwa a. So kounye a la, mwen pral blende pwa a. Mwen gentan la, mwen gentan rense blendè m, konekte tout bagay, kounye a m pral blende pwa a. Ok cheri m yo. Pwa a gen bon ti sant. So, m pa kache di nou, e kawòt lan ap ba l bon ti gou, bon bagay pou nou. Ok? Li vrèman bon. So, cheri m yo, m ap tounen avè nou, m pa vle blendè al fè bri, epi m pral vide dlo pou m ka blende pwa a. M ap vide nan dlo pwa pou m ka blende pwa a. So, m ap tounen avè nou. Ok, cheri m yo, mwen gentan blende pwa a. Sa se pwa m gentan blende l. So, sa m pral met ladan l, lè m fin blende l, m met piman. Piman vè. Sa yo rele piman dous, pwavwon. M mete ladan. Paske m gentan prepare tout. Epi nan lè m ap fè l la. Epi on piman ki genyen jiwòf pike ladan pou m lage nan pwa. Epi ankò, n ap bezwen yon ti bè. Nou bezwen yon ti bè pou n met nan pwa. So, nou pa met lwil ladan. Nou te mete l bouyi avèk lwil, nou pa met lwil ladan nan lè n ap prepare l konsa pou l ka bouyi, pou l ka fri. Ok, cheri m yo. Epi, avèk yon grenn magi, m pral mete ladan. Ok? So, men ni cheri m yo, men grenn magi a. M kraze grenn magi a. M mete ladan. Nou pa bezwen mete sèl. Depi nou fin met magi a, nou pa bezwen mete sèl. Ok? So, mwen menm e konsa m fè manje, m pa konnen. Depi m fin met magi, m pa met sèl. Paske moun pa sipoze manje anpil sèl. Depi nou fin met yon grenn magi, nou pa nan sèl. Ok, mes amours? Mwa! N ap swiv avè m pou rès pwosesis yo, ok? So, m pral prepare bay diri pou m ka mete diri a sou dife kounya. So, ban m montre nou legim nan. Men sòs kalalou a. Nou kapab wè, li vrèman pran koulè. Nou wè? Li vrèman fri, vyann nan vrèman pran koulè kounye a. N ap swiv pwosesis yo avè m pou nou kapab wè, ok? On lòt bagay m ap di nou cheri, lè nou fin bagay pwa a konsa, lè nou fin prepare pwa a, nou kite louch la ladan l, dekwa nan, lè l ap moute, louch la ap enpeche pou l tonbe sou fou a, pou l sal fou a. Ok, so m toujou kite l konsa ladan l pou nan lè pwa a kòmanse bouyi, pou l pa moute sal fou a. Ok cheri m yo, nou wè sa m t ap di nou an, nou wè jan m kite l nan pwa a, jan l enpeche pwa a moute. Nou wè sa m t ap di nou an. Ok, so sa e chodyè m al fè diri an. M pral mete kantite dlo nan kalalou an kounye a, ok? Nou kapab wè, m ap mete kantite dlo ki pou fè sòs la kounye a, ok? So, lè m fin met kantite dlo, cheri mwen yo, mwen mete on piman ansanm avèk jiwòf ladan. Mwen mete on ti bè. Ok? So, kounye a, lè m fin fè sa, mwen pral kenbe chodyè a pou m souke yo, paske ou konnen ou pa pase kiyè nan kalalou. M pral souke chodyè a, jis pou vyann nan ka detache ansanm avèk kalalou a. So, n ap swiv avè m. M pral mete on ti kal magi, on ti moso magi, piske m te mete l bouyi a on ti moso magi. M pral mete on ti moso magi, epi pou m fini avè l. Ok, sa se chodyè diri an. Si m gentan gen lwil ladan l, m ap mete on ti lay ladan l, on ti lay fri ladan l. Ok, cheri m yo. Mwen p ap mete sèl la fri. M ap mete sèl lan lè mwen fini met dlo ladan l. Ok? So, n ap swiv avè m. Ok, cheri m yo. Ok, mwen pral met dlo a. Nou wè lay la gentan fri. Mwen pral met dlo a kounye a. Ouh! Mwen mete dlo. Ok? Mwen mete dlo. Mwen pral met ti sèl. Ok? So, n ap swiv avè m. Ok, cheri m yo. Nou wè, mwen pral souke kalalou a. Men, souke, ou souke l. Li pa an afè a kiyè la menm pou pa kraze kalalou a. Ou souke l. W ap wè tout vyann yo ap debagay, tout jan w te mete l sou dife a, ou byen souke l, ou byen sekwe l, ok? Nou kapab wè sa. Nou kapab wè. Ou byen sekwe l. Pou kapab mete sou dife a, ki vle di pou kapab redwi kounye a. Epi, oh, sòs kalalou. M pa genyen ti pèsi pou m te kapab mare mete ladan l. So gen anpil fwa nou konn bouyi, nou konn mare ti pèsi ansanm avèk yon ti ten. Si w manje ten, ou ka mete l bouyi avèk ti pèsi a. Mete l, lè w fin met piman an, ou fin mete bè, ou fin met ti magi, epi kounye a, si w genyen ti ten a pèsi ou mare, mete, ou lave, mete ladan l. Ok? Epi apre sa, ou kite l pou l redui, epi sos kalalou w prè. Sa se diri a. M deja mete l anba senk lan pou m ka al lave. Ok, cheri m yo. M ap lave diri an. M pral lave diri a. Mwen gentan lave diri a. M pral mete diri a nan chodyè. Ok cheri m yo, jan nou kapab wè a la, diri a gentan nan dife. So kounye a la m pral al kouvri diri a. So sa se sòs la k ap redui, ok. Sa se sòs pwa mes amours, jan nou kapab wè a la. Sa se sòs pwa a. E sa se sòs la, sa se diri a. Ok. Ok cheri m yo, diri a gentan bon, mwen pral bwase diri a pou m kapab toufe l. Mwen retire bay lay yo m te met fri ladan nan pou yo pa kraze nan diri a. Ok. Lè nou bwase diri an, se pou l pa fè boul. Ok. Pou l pa fè boul. Ok. Lontan, lè mwen, anvan m toufe diri an, mwen te konn mete ti lwil bò kote l, bagay sa yo. Men piske moun pa sipoze manje anpil lwil, mes amours, mwen pa mete ti lwil bò kote l. So, m jis kite lwil, mwen te fri lay lan sèlman, epi m fini. E mwen pa toufe diri ansanm avèk sachè. Paske sachè a li menm, li pa bon pou sante nou pou nou kouvri diri avè l. Lontan, wi, nou leve ak granmoun yo, nou te konn toufe diri ansanm avèk sachè. Nou jis pran kouvèti chodyè a, nou mete sou li, epi nou toufe l. Ok? That's it. Ok, m etenn dife a anba fou a. Sa se kalalou a. Nou pa lage anpil lwil. Lwil la pa anpil ladan. Se jan nou kapab wè. Epi sa, se sòs pwa, m etenn dife anba sòs pwa. Ok. Cheri mwen yo, men diri a. Diri a byen grennen. Li kwit byen grennen. Men. Byen grennen. Men diri a, byen grennen. Bon bagay. Ok cheri m yo, jan nou kapab wè la, sa se diri an. Mwen mete manje m pou m al manje. Sa se sòs kalalou a, epi sa se sòs pwa nwa. Ok, jan nou kapab wè a la, pou m al manje. Rete pou m mete ji ansanm avèk dlo, ok? So m pral mete ji avèk dlo pou m ka chita pou m manje. Ok mes amours. Ok, cheri mwen, mwen pral manje, jan nou kapab wè a. Mwen pral manje, sa se sòs kalalou a. Epi sa se ji. Ok cheri m yo, mwen pral manje. So, ou menm ki poko abòne a chanèl la, abòne avèk chanèl la, fè yon zanmi w abòne, fè yon zanmi w abòne, epi pou m ka pote plis videyo pou nou toujou. Ok mes amours, ciao! Mwa!